Mwen pase pou m kapab kite ti istwa sa pou nou ki ekstrèmman tris. Si w pa gen kè, ou pap ka gade ni tande l. Li trajik anpil. Ebyen, dam sa ke n ap gade la, li rele Patricia. Ta sanble se yon moun ki pa ka fè pitit. A laj de 36 an, li poko genyen, anplis li deside pou l al adopte timoun ann Ayiti. Li te gentan adopte youn deja. Alò, lajistis pa revele depi kilè ke l te adopte l, men sa k nan men l lan, li gen 16 an. Aprè, li te vin al adopte ti Brian, nan sans kote ke l al Ayiti, l al adopte l e li pran l nan men manman l, li rantre isit Ozetazini ansanm avèk li. Ebyen, depi lè Patricia antre ansanm avèk Brian, se tèt chaje. Paske, nenpòt ti bagay timoun nan fè, li wonfle l anba baton. E se si, se pa ajenou li mete l, li bat li, oubyen li rale frèt, li ba l detwa ti kout frèt nan men. Sa k rive ojis, medam e mesye? Ann tande kòman dam nan li menm, li maltrete yon timoun katran e ke ou adopte l, ou pran l nan men paran l, ou antre isit Ozetazini ansanm avèk li, pou se konsa bagay yo pase. Ebyen, men koze a. Ann swiv ansanm kòman Patricia li menm t ap maltrete ti Brian aprè pou l kapab voye l nan yon pisin. Ann gade videyo a ansanm avèk mwen. Kote ke kamera siveyans te kapte videyo sa e lajistis te jwenn videyo a kote yo t ap repase l pou yo wè jan dam nan li menm l ap maltrete timoun nan e voye l nan pisin. Ann swiv ansanm. Nou wè la kòman l fese timoun nan atè e ke li sou vant, nou wè jan l ap wonfle l, gade, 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 jan l ap wonfle l anba baton. Gade, gade. Nou wè de koze, nou wè kote de moun kriminèl, nou gen de seri de moun, m pa pral di moun ki adopte pitit ou, men menm ou ta rive kite pitit ou nan men yo, ou pa konn kisa timoun nan ap andire non. Ou pa konnen kisa timoun sa ap andire anba men moun sa. Dèfwa ou pa konn kè moun nan, ou pa ka kite timoun ou tou nan men nenpòt moun. Bon, kòm sa se yon adopsyon, daprè lajistis, se di yo di ke se yon timoun ki te sanse abandone pa paran li. Alò, anndan vant moun menm li te sòti a, se sa yo di, ke li abandone. Imajine w se yon timoun ap maltrete konsa, jan dam sa ap maltrete l la. Se konsa lajistis ap toujou di, e ke se yon timoun ki abandone pa pwòp manman li. Ebyen, nou wè jan li voye timoun nan nan pisin nan, pandan l fin bat li atè a, anplis, li voye l nan pisin nan. Ebyen, aprè tout bagay sa yo, kote ke timoun nan vin pa ka respire, li te vin mal pou respire, lè ke yo te al retire l nan pisin nan, ebyen, lè dam nan li menm ki se Patricia, li kouri lopital ansanm avèk timoun nan, men li te gentan twò ta. Timoun nan rann dènye souf li, se konsa Brian mouri. Se konsa yon bèl ti gason konsa, li arive rann dènye souf li. Yon krèm ti gason konsa, yon krèm timoun konsa pou retire lavi l nan yon eta parèy. M pa kache di w, se konsa lapolis li menm li te pwente e yo te mete Patricia anba kòd. Nan moman ke n ap pale la, Patricia li menm li deja anba kòd nan men lajistis. Patricia gen pou l parèt devan jij pou dènye santans li. Nou pa konnen kisa yo pral ba li kòm santans. Men, nou menm, pou tèt pa n, n ap ka jije, n ap ka wè sa Patricia merite kòm santans. Franchman, ou pa ka gad videyo sa pou kè w pa fè w mal, pou sa pa touche w. Imajine w sa yon timoun ka fè yon moun nan sans pou ta rive bat li nan yon eta parèy jiskaske w retire lavi l. Hein? Yon inosan ki pa t mande fèt, ou pran l. Hein? Ou adopte l, ou antre isit Etazini ansanm avèk li. Pou se konsa pou arive retire lavi l. Nan moman manman k te fè l la, kòman l ap pran sa? Kòman l ap gade nan videyo pou l wè jan pitit li ap maltrete? Malgre kanmenm se move lavi k te fè l ba ou l, men kounye a ou touye l. M pa ka pale plis, sa ekstrèmman tris. Sèl sa m ka di nou, Rete branche pou yon lòt videyo ankò pandan Patricia li menm l ap tann dènye santans li.